Mezanmi, bagay yo konplike nan men Milova. Milova lage yon videyo jodi a avèk fiyanse l la, kote y ap fè ti jwèt pase men nan kou manyen tèt fiyanse a. Milova, ou konnen fiyanse Milova se èks mennaj Fednaelle. Enben fanatik yo te vrèman fache, fanatik yo pale lèd, gen yon kòmantè ki di konsa fòk ou sispann koupe ak MK wi kòm ou afiche mawozo a. Mezanmi, poukisa tout bagay sa, poukisa tout vyolans sa? Hein, li di nou li pat avèk MK mezanmi. Milova, bagay yo vrèman konplike pou Milova, fanatik yo di vye kòmantè anba videyo a. Bonjou, bonswa, se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen tounen back ak yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon ti tèt zen mwen pote pou nou. Kisa ti tèt zen an ye? Mwen vin pale nou de Milova avèk Fednaelle ki genyen menm nèg. Menm lè nèg la se ex Fednaelle li ye, kounye a li se futur Mesye Milova. Ok, pa bliye abone a chanèl la, peze ti klòch la pou lè m lage yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an ba nou. Se zanmi nou, fè l. Ou konnen mwen, mwen la pou m pote ti tèt zen pou nou. Mwen pa la pou m pote fake zen. Mwen la pou m pote zen orijinal, bagay ki verite pou nou. Bagay yo vrèman konplike. Nou pral li tout kòmantè yo, tout vye pawòl yo. Gen yon kòmantè ki di konsa, bann pwason kraze nan bouyon. Ou pa wont w ap bay manti, ou bliye se lè Fedna konn achte rad kredi nan men w lè li voye misye vin peye, ou tou pran nèg la bouzen. Mezanmi poukisa nou gentan rive nan tout bagay nan di bouzen. Fanatik yo nou sovaj. Fanatik yo nou sovaj, fanatik yo nou pa, oh nou pa pridan mezanmi, bay sa vag pou l pa fè zen. Nou pa pridan menm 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 fanatik yo, nou di moun nenpòt sa nou vle. Nou pran dosye yo se pou nou, tankou nou te zanmi Fednaelle, tankou nou te zanmi Milova, nou te konnen. Nou pat konnen jan nou pale anpil, si nou te konnen, nou tap gentan vin bay zen an, ok. Se moun ki pwòch Milova ki mete zen an deyò, se moun ki pwòch Fednaelle ki mete zen an deyò. Epi Milova t ale nan yon show, epi li di, li bay verite a, men nou tout kòmanse lage, n ap di vye pwopo, n ap di vye pawòl anba videyo Fednaelle lage sou Facebook la avèk fiyansay li a, avèk nèg li fiyanse a, nèg ki ex mennaj Fednaelle, se li menm Milova fiyanse. Mezanmi bagay la vrèman konplike fanatik Fednaelle yo vrèman fache, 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 fache. Gen yon lòt kòmantè ki tèlman joure Fednaelle, kòm gen youn ki di konsa Fednaelle pa ka konte, a vle di Fednaelle pa ka konte konbyen nèg li pase. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa Fednaelle pase Aubry, Dany, Tayson, direktè Parash Pam, Kino, Dedley 07, mwen fout bliye lòt yo, Lion ak Strong, Lion ak Strong pa konte ou konnen se yo le pèp konnen. Mezanmi, yo di gen yon lòt kòmantè ki di konsa, wi fout zen an près. Mezanmi, men y ap site konbyen nèg Fednaelle genyen. Yo di sa se sa yo konnen, lòt sa yo pa konnen, yo pa ka konte paske Fednaelle pote nèg. Ok? Yo di Fednaelle pase nèg, sa yo pa site yo, se ke yo pa konnen. Yo pa site, sa k fè yo pa mete non. Yo pa, yo di Lion ansanm avèk Strong. Lion avèk Strong, se yo menm le pèp konnen men Fednaelle pase nèg. Mezanmi bon, kote nou konn Fednaelle, kijan fè nou konnen li pase nèg? Fanatik men sa m renmen ansanm avèk Ayisyen parèy mwen yo. Yo avè w men, afè pou yo pa di w, pa kritike w la, afè pou yo pa di w yon bagay, tankou si sa pa fè mal, pou yo pa kont ou se bliye sa. Ou fè sa k bon, yo apiye w, ou fè sa k sal, yo sal ou. Men Ayisyen pa achte figi moun, Ayisyen pa pè moun. Wouyy, mezanmi gade yon ti pèp. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, depi m konnen w ap fatige ti gason sa, ou kapab Milo. Gen youn ki di konsa, Milova renmen fatige ti nèg la anpil. M pa konnen ki jan de fatige, ki jan de fason. M pa konnen si tankou si l mal viv avèk ti gason an, si l konn ap fè ti gason fè jalouzi. Se pa gason, se yon mesye. Si l konn ap fè mesye a fè jalouzi, si l konn ap fè mesye, tankou si. mesye si l maledve, si l pa gen respè pou mesye a, si l ap fè mesye a bourike, m pa konnen. Se fanatik li yo ki konnen. Jan demwazèl la di sa, se yon moun ke li konnen. Li di depi m konnen w ap fatige ti gason an sa ou kapab Milo. Sa se yon moun ke ki konnen Milova, ki te konnen Milova, ki te konnen patnè a, fiyanse l la ki fè li di sa. Mezanmi wo, bagay la konplike nan men Milova. Milova t ap kache mennaj li, men mennaj li a pran piblik, mennaj li a toupatou, tout moun okouran. Gen moun ki te panse se MK, yo te konn ap pale vye pawòl. Ebyen, sa ki vin konnen se pa MK kounya yo di, men MK te gentan koupe l, MK koupe li nèt. Mezanmi fanatik sa yo, fòk nou sispann di vye pawòl, fòk nou sispann antre nan pèsonalite yon moun, fòk nou gen respè pou pèsonalite yon moun, fòk nou gen respè pou dinite yon moun, nou pa dwe di tout sa tankou nou vle di a bouch nou, nou di l, pa pandan ke telefòn nan se pou nou, entènèt nou se pou nou, pou nou di sa nou vle di. Men moun nan se yon pèsonaj piblik li ye, gen de bagay nou pa dwe di moun nan, li pa fè l byen, nou pa konn relasyon moun nan yo, paske Fednaelle konnen ke Milova gen 2 zan fiyanse ansanm avèk ex li, li pat bay sa enpòtan, nou bay sa vag. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, ou kwè l toujou di mennaj li pa Ayiti, kounya e antre li antre pou prezantasyon an, ou di mwen sen, ou di mwen Sendomeng li te ye, ou pa konprann non, li di se Sendomeng li te ye, li pa konprann, sa vle di demwazèl la pa konprann paske li wè Fednaelle, yo, padon, pa Fednaelle, paske li wè Milova afiche sou Facebook la ansanm avèk mennaj li, fiyanse l, ki li gen 2 zan fiyanse avèk nèg li. Yo sezi paske yo te di Milova, paske Milova te di mennaj li pa Ayiti. Epoutan mennaj se Ayiti li ye, li te di mennaj li te Sendomeng. Ebyen Milova ta fè bòz, li wè nou ke le pèp nou renmen bòz, li ba nou bòz. Ebyen Milova pat vle. Se kounya m vin reyalize sa fè Milova pat janm vle bay non moun ki mennaj li, kiyès ki mennaj li, paske li konnen ke gen moun ki kap konnen moun ki mennaj li a se ex mennaj Fednaelle. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, nou menm se mennaj moun nou bezwen konnen sèlman ke mennaj li te Ayiti or li ka di sa l vle paske li pa gen kont a rann sou rezo a. Gen yon lòt moun ki pou Milova ki reponn demwazèl la, li di Milova pa gen kont pou l rann sou rezo a paske kit mennaj li te Ayiti, kit mennaj li pa t Ayiti, sa se nan, sa se pou Milova, sa se bagay sa konsène Milova, li pa konsène pèsòn, ni fanatik ni. Dayè Milova granmoun, ki laj? Milova te di l nan cho a, Milova te di l gen 24 an, ya. 24 an, men jan Milova ye a, ou gentan wè se yon moun de mature, a 24 an lan. An men nou Fednaelle relax ansanm avèl, Fednaelle konprann ni, Fednaelle pa ansanm avèk nèg la, Fednaelle se, nèg la se ex mennaj Fednaelle li ye, Fednaelle okouran de tout bagay, de tout bagay pardon, de tout bagay. An men nou kite sa, pa pale vye kòmantè, pa ekri vye kòmantè. Gen lòt kòmantè ki di konsa, fò w ekri tout love yo. My timoun ki ret avè oh timoun ki ret avèw paske yo di nèg tankou se timoun ki ret avèw ou rele sou li lè w vle depi w dil agoch li agoch mezanmi gen yon kòmantè ki di konsa fòk ou ekri tout love yo my timoun ki ret avèm avèw li tap ekri paske yo di nèg tankou yo yo di Nèg ki nan men Milova, fiyanse Milova, Milova fè sa li vle avèl. Sa vle di li rele sou li, si l di l agoch se agoch, si l di l adwat se adwat. Milova pa gen respè pou mennaj la. Paske se sa kòmantè a di, yo di nèg tankou se timoun ki ret avè w, ou rele sou li lè w vle, depi w di l agoch se agoch. Mezanmi, enben gen moun ki te konnen. Gen lòt kòmantè ki di konsa, poko, mwen pa konprann. Mezanmi epa avan yè mwen wè Milova ap bo avèk MK sou bouch li, gen lòt ki di konsa ebyen se pa nèg li tou tou non oh sa w pa ka konprann depil jete pitit pou li li ka kliyan l konpè tou gen youn ki di saf sa humm mezanmi yo di Milova tap bo ansanm avèk MK Milova jete timoun pou MK depi li jete timoun pou MK li ka koupe l li Milova se kliyan MK. Mezanmi oh fanatik gen respè, gen respè pou atis la mezanmi. Tout moun konn fè. yon erè. Bon, m pa konsidere sa kòm yon erè paske li te mete Fednaelle okouran. Tankou gen moun ke ki pa t ap fè l, mwen menm m pa t ap fè l. Gen m konnen yon zanmi m te avèk yon moun, mwen pa t avè l, men nou pa ka kont opinyon de yon moun, nou pa dwa pale mal. Chak moun gen gou pa yo, chak moun gen chwa pa yo, chak moun gen desizyon pa yo, gen opinyon pa yo. Men Bondye lage pou moun fè chwa yo vle, desizyon vle, sa ka bon pou Bondye bay moun libète sa. Nou menm Ayisyen, nou menm lèzòm, Ayisyen non, nou menm lèzòm, fòk nou bay moun libète pou yo fè sa yo vle, pou yo fè sa ka bon pou yo. Nou sispann di vye pawòl. Gen yon lòt ki di konsa, konbyen ou genyen menm? Gen yon lòt ki di Milova konbyen nèg Milova genyen? Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, zen, zen sa, humm, aktris sa yo bay pwoblèm ala chanay. Yo tout se bestie, tout se sister, yo tout gen yon sèl nèg. Mezanmi bagay la tèt chaje, bagay la melanje. Yo di atis sa yo, aktris sa yo, yo ki bay pwoblèm, yo gen, yo se sister, yo se bestie, epi yo gen menm nèg, menm patnè, menm zanmi, menm afè. Bagay sa melanje, bagay sa melanje pou Milova. Milova ou konnen ti pèp ou a, mare senti w byen sere, pa okipe yo, ou konnen yo, kote sa byen an li yo byen avè w. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, Fedna map tann ou vin bay esplikasyon sou kiyès ki papa ti gason ou an kòm ou di lè Milova te ak Dany ou te gentan gen 10 ans depi ou pat avèl map demantiw paske tout lè ou te ak Strong ou te toujou ak Dany ou bliye si jiskounya ou paka konn kiyès ki papa ti gason an fanm lagonav manje kochon mezanmi woo un peu de respect pou atis la pou aktris la un peu de respect mezanmi. Se pa vre men m wè timoun nan yo byen sanble ansanm avèk papa yo m wè ti gason byen sanble avèk papa ki koze ki koze sa jezi ki sa nap di la antoulèka se la mwen mete fen avèk videyo a pa bliye abòne peze ti klòch la pou lèm lage yon videyo pou tout ka voye notifikasyon pou.